Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a, n ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt, fim k ap fèt. Mwen vle di ke batay la fèt pou l genyen prensip. Batay la fèt pou l gen disiplin. E m ap mande zanmi m, frè m yo, sè m yo, ki dèyè barikad yo, fò yo konnen gon seri de moun se pa advèsè. Lè yon jounalis parèt devan yon barikad, nan kèlkeswa radyo jounalis la ye, li pa yon advèsè, ou oblije konsidere sitiyasyon sa a. Lè w yon anbilans, nan anbilans la kapab genyen moun ki te sou yon barikad pi devan ki pran bal, y ap pote l lopital. Fòk ou gen disiplin. On anbilans pa yon advèsè. Depi se yon anbilans k ap pote blese, k ap pote gaz pou y al mete nan dèlko lopital, k ap pote medikaman, moun sa yo fòk ou konnen ou pa kapab bloke l, ou pa kapab voye wòch sou li. Gen anpil efò ki fèt deja nan tout peyi a. Mwen konn anpil kote yo bay anbilans yo pase, mwen ankouraje moun yo kontinye fè jès sa yo. Depi w wè timoun, timoun pa advèsè. Timoun nan kapab kite ka manman l, li vin nan lari a, se pou pwoteje l. Batay la fò l gen prensip, fò l gen disiplin. Depi w wè fanm ansent ki pral lopital, moun sa yo pa advèsè. Pa kite advèsè nou jwenn pretèks pou yo di n ap mennen yon batay san prensip, san disiplin. Nou konn kote nou prale, nou konn kote nou vle rive, barikad yo fèt pou monte pi wo, chak jou pi plis, tankou jan sa te ye jodi a nan tout peyi a, mobilizasyon an fèt pou l ogmante jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a, men nou konnen bagay la byen, fò n gen lòd, fò nou gen disiplin. Pa atake jounalis nan kèlkeswa kote li ye. Bon, yo pa atake yo vrèman non. Men gen moun ki konn ap fè yon ti wonmon non. Bon, kèlkeswa nan kan politik yon jounalis ye, li pa yon advèsè, fòk mesaj la klè. Wè, yon anbilans pa gen pati politik. Fanm ansent pa gen pati politik. Timoun piti pa gen pati politik. On granmoun 75, 80 tan k ap travèse yon lari, li pa yon advèsè, pa gen pati politik. Nou konnen n ap mennen yon batay, fòk gen lòd, fòk gen disiplin. Jodi a, nou vle felisite pèp ayisyen. Pèp ayisyen ki reponn masivman nan mobilizasyon k ap fèt nan tout peyi a. Yè ki te dimanch 27 oktòb 2019 la, pèp la te desann nan lari, nan Pòtoprens tankou nan pwovens. Jodi a, ouvriye yo te nan lari nan Pòtoprens avèk pwofesè yo. Pèp la te akonpaye yo. Paske jodi a, opozisyon an, se pa moun ki siyen altènativ la. Opozisyon an se pèp la. Opozisyon an se jèn yo. Opozisyon an se pwofesè yo. Opozisyon an se katye popilè yo. Opozisyon an se fanm yo, opozisyon an se tout pèp ayisyen an. Demen ki se madi 29 oktòb 2019 la, ebyen ouvriye yo ap kontinye pran lari a. Pèp la ap akonpaye yo. Mèkredi ki se 30 oktòb 2019, medsen yo ap nan lari a. Men medsen yo pa pou kont yo. Pèp la ap akonpaye yo. Paske medsen yo, yo tout yo se pitit pèp la, se yon sèl peyi nou vle konstwi ansanm. Jedi ki se 31 oktòb 2019. Jedi sa pral fè 100 tan depi yo te asasinen Chalmay Peralt. Nou konnen ki wòl Chalmay Peralt te jwe nan batay kontre lokipasyon amerikèn. Jou sa a, se yon jounen de mobilizasyon pou nou di nou vle konstwi yon peyi solid, yon peyi ki gen souverènte, yon peyi ki kalke sou modèl Jean Jacques Dessalines te vle pou nou an, sa vle di yon peyi ki souvren, yon peyi ki granmoun tèt li, menm si nou konnen jodi a fòk nou tout nou kolabore, nou viv ansanm avèk tout rès moun ki pataje mond lan ansanm avèk nou. Samdi ki pral menm jedi a, se trè enpòtan, menm jedi a, chofè motosiklèt yo ap nan lari nan tout peyi a, on vaste journée de mobilisation. Se on journée de solidarité et on journée pou saluer la mémoire de Chalmay Peralt e on journée kote chofè motosiklèt ap nan lari nan tout peyi a pou yo di yo menm tou Jovenel Moïse dwe kite pouvwa a. Samdi 2 novanm, se pral fineray jounalis Néhémie Joseph nan Mirbalè. ap gen gwo mobilizasyon nan Mirbalè, ap gen gwo mobilizasyon nan tout rès peyi a. Dimanch 3 novanm, se pral yon journée de solidarité avec les victimes de la répression du gouvernement de Jovenel Moïse. Paske pandan 12 dènye mwa yo, gen plis pase 140 moun ki mouri asasinen nan batay pou mande Jovenel Moïse kite pouvwa a, san nou pa konte plis pase 75 lòt yo asasinen nan kad masak Lasalin. Dimanch 3 novanm, se pral yon veritab journée de solidarité avèk tout viktim yo. E pou Pòtoprens, pakou a se devan direksyon jeneral li pral bout e tout rès depatman yo ap gen pou kominike pakou pa yo ke y ap swiv. Lendi 4 novanm, se pral yon journée de deuil national, yon journée de deuil kote nou pral pote dèy pou tout moun yo asasinen, men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Jounen lendi 4 novanm nan. L ap move move! Depi 4 è di maten, pèp la ap sou brenzenn li. Ou konn wè, nan tan lontan, lè y ap selebre, lè y ap fè dèy pou jeneral ki tonbe sou chann batay, e pa nan mouchwa yo fè dèy yo. Se batay ki genyen nan jou sa yo. E madi 5 novanm, se pral yon jounen mete lòd nan dezòd. Ou konn Jezi Kris, li te antre nan tanp lan, li te wè y ap fè komès nan tanp lan, y ap fè dezòd, li mete lòd nan dezòd. Apati de madi 5 novanm 2019 la, se yon kesyon mete lòd nan dezòd. Mete lòd nan dezòd la vle di kisa? Pa egzanp, gen yon bann nèg ki minis, yo pa nan gouvènman, gouvènman yo fini, se yon bann gouvènman demisyonè, yo kenbe machin leta. Bon, depi pèp la kontwole yon minis, machin leta nan men w, alòske w pa minis, y ap pran l mete nan yon komisarya. Se yon operasyon mete lòd nan dezòd la, l ap kòmanse nan tout peyi a, madi 5 novanm 2019. Moun ki nan gouvènman yo, dayè depite yo, yo te voye yon somasyon bay Jean Michel Lapin avèk tout minis ki nan gouvènman l lan. Yo di yo pa rekonèt yo kòm gouvènman ankò, ou pa gen manda, ou t ap likide afè kourant, bagay sa fini, ou pa gen manda, ou pa minis, pa gen gouvènman ankò. Lè yon minis ap mache avèk machin leta, y ap abize, y ap kraze byen leta. Evidamman, machin leta ki anba minis yo, se pou pèp la, se byen peyi a, pa kraze yo, pa brize yo, men pran yo, mete nan komisarya. Operasyon mete lòd nan dezòd la ap kòmanse lendi, madi 5 novanm 2019. Alò, li klè, minis, direktè jeneral, ou pa gen manda pou kontinye sikile nan machin leta. Konsèy m ta bay moun ki minis yo, moun ki direktè jeneral yo, apati de madi 5 novanm, sispann sikile nan machin ofisyèl yo. Machin yo pa pou nou, e pèp la gen enstriksyon pou sa. Depi yon nèg se yon machin ofisyèl, li di w se minis, ou mèt konnen se byen leta l ap kraze. Pa agrese l, pa ba l kou, men pran machin nan, mete l nan yon komisarya. Se yon desizyon ou pran pou konsève byen w, nou pa ka kite de twa vakabon ap pase tout pèp la nan tenten. Operasyon mete lòd nan dezòd la ap kòmanse madi 5 novanm 2019. Minis, direktè jeneral pa soti avèk machin leta yo. Yo pa pou nou. Yo mande nou remèt yo, nou pa remèt yo, bon pèp la ap pran yo anba bounda nou. Machin yo pa pou nou, machin yo se pou pèp la. Li klè! Sa m di a klè, c'est le principe, c'est le mot d'ordre qui est lancé, e se sa k pral aplike nan tout peyi a. Yon lòt fwa ankò, pèp la konnen. Demen madi a, fòk bagay la pi sere. Fòk barikad yo monte pi wo nan tout peyi a. Fòk mobilizasyon an rete dyanm jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a, paske nou klè nou menm, nou pa nan negosyasyon avèk asasen, nou p ap negosye a moun ki tiye pitit nou, nou p ap negosye avèk moun ki touye Lasalin. La solution et la seule solution jodi a ki gon enpòtans, se la démission de Jovenel Moïse. Kominote entènasyonal, le peuple a tranché, le peuple a parlé. Ou pa gen dwa kontinye sipòte yon chèf deta ke pèp la rejte. Li klè. E lòt eleman ki enpòtan pou nou, pwosè Petro Caribe a, n ap fè l nan tranzisyon an. Tout nèg ki patisipe nan vòlè kòb sa, n ap fout tout nan prizon, nèg avèk fanm. Twazyèm bagay ki enpòtan, se konferans nasyonal la. Se li ki pi enpòtan pou nou. Paske se pa pouvwa a ki pi enpòtan pou nou. Sa k pi enpòtan, se konferans nasyonal la pou n fè avèk tout sektè nan peyi a. Menm PHTK gen plas li sou tab konferans nasyonal la. Tout moun ap la pou nou chita ansanm, pou nou kraze sistèm peze souse sa a ki simaye mizè nan kat kwen peyi a, pou nou konstwi yon lòt Leta, yon lòt sosyete, kote tout moun santi yo alèz, pou n konstwi yon lòt peyi pou tout moun, paske nou pa gen dwa dakò pou nou gen yon peyi, gen de twa nèg ki pran an otaj, ki regle zafè yo, abandone pèp la nan mizè nan tout peyi a. Vwala. Mwen tande m ap di yon bagay byen. Mwen menm men sa m aprann. Afè etidyan yo, Mèt Michel. Mwen menm men sa m aprann. E la politique est locale. Sa fè 4 jou anbasad la te sot yon nòt. Yè swa l sot yon nòt ankò. Petèt li pral sot yon lòt ankò nan 2 jou. Men sa ki pi enpòtan, se mobilizasyon an ki pou kontinye. Se barikad yo ki pou monte pi wo. Anbasad amerikèn p ap kapab vin pase nou lòd pou di nou sa pou nou fè. Nou pa gen pwoblèm avèk anbasad yo. Nou pa gen pwoblèm avèk etranje. Nou se manm fondatè Nasyonzini. Men nou di l, nan kesyon politik nan peyi Dayiti jodi a, pèp ayisyen an tranche. Tout anbasad yo, nou mande yo rejwenn pèp la nan batay l ap mennen jodi a pou chanje kondisyon lavi l. Se sa ki di, se sa k pou fèt, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Anbasad yo, nou pa gen pwoblèm avèk yo, men se pèp la pou yo vin rejwenn. E Jovenel Moïse, encore une fois, s'il vous reste un peu d'humanité, un peu d'amour pour votre pays, démissionnez le plus vite possible, paske prezans ou ap mennen peyi a nan kawo. Depi Jovenel Moïse la, nou prale nan kawo total, nou prale nan dezòd total. Jovenel Moïse demisyone aswè a, demen maten, tout bagay frèt. Lekòl ouvri, tout biznis ap fonksyone, tout moun nan lari, lari ap pwòpte. Men depi Jovenel Moïse la, peyi a ap rete e l ap transfòme an un véritable champ de bataille jiskaske nou dechouke Jovenel Moïse. Ale pou l ale.